Monchè, se pa awogan m awogan non. Ban m ba w kijan l ye. Wè yon moun kòmsi lè w se yon moun ki real, lè w se yon moun ki lwayal, lè w se yon moun kòmsi ki respekte moun, ou. E pa moun yo pa pè anyen ankò vre mesye. Sak pase? Talè, tann mwen. An. Nan di konsa. Dlo m ap bwè tèlman m sezi. Bon, wè w rele m pandan m ap bwè dlo. Wè pa manti m ap ba w dlo m ap bwè. Kòmantè a cheri. Kòmantè la fè m sezi, gad on koze. Ok, so, m sou tande tout mizik e djaz lan, album si Dieu veut. How do you feel? I'm very excited. I'm excited pou fanatik yo tande mizik yo. I'm excited pou fanatik yo tande gwo kout gita, bas, Maes ap lage. Bon, tanperaman, tanperaman nou, se sa, ou konn bagay yo. Yes! Yo tande bèl kout gita Brutus ap lage, Obed ap lage. Brutus, Brutus. Ou konprann? Shabba, Steve K. I guess Shabba fèk rive la. Paske m wè Shabba fè yon kòmantè, but m pa konnen èske Shabba pa nan menm anviwònman avèk Obed. Entènèt li gen dwa pa mache byen tou. So m pa ka tann pou fanatik yo tande tout mizik yo, pou yo tande albòm nan. Albòm nan vrèman bèl, albòm ekip lan bèl. E pa paske m nan ekip non ki fè m di sa. Ou m nan ekip, rete. Ah cheri, bon kòman pou ta nan kòman pou ta nan ekip ankò? Ah, Rete, a pa m di e pa paske m nan ekip non. Sa m fè nan ekip? Èske nou ka reponn silvouplè? Sa m fè nan ekip? Ok, men sa w fè. Ou awoze ti bonòm nan. Ou vide dlo sou tèt li. So, e pa paske m fè pati de ekip la ki fè m ap di sa, albòm nan jis bon. E nou konnen Shabba pa t ap janm ba nou on dlo bouyi vide. So albòm nan t ap toujou bon lè fini ou pran Drasso kòm maestro djaz la. Ou pran Steve K kòm youn nan meyè chantè ayisyen ki genyen la nan moman an. Ou pran D-Perfect, ou konnen sa a perfect, sa se Chris Brown Haitian nan. Ou konprann, ou pran, ou pran, ou pran Brutus. Gon moun ki di ou pran peze grenn. Sa moun nan di ou pran peze grenn, bon, lè w melanje peze grenn nan ladan, ou konprann sa m di w lan. Bon, album nan jis dope. So, I'm very excited pou fanatik yo tande l, pou fanatik yo enjoy yo. Se premye bebe ekip li ye. So, fanatik yo rete branche epi pa bliye tou. M kwè ekip gon video k ap sòti demen si Dye ve, tout tafya se dlo, yon bagay konsa. Tafya se dlo. Se dlo. An mizik sa wi. E pou mwen yo fè mizik sa, e maestro. Se pè Brit. Pè Brit, wi. Sa yo koupe la, bwè, fòm bwè. Ah ouais. Yo, I don't know, I mean, chérie, mi amor de mi vida, m te kontan gen w nan live la, mon amour, m pral pran Shabba. Al pran Shabba non. Ok, so se Shabba anba live la, m pral pran Shabba. And on babe. Si gen lòt moun ankò, m ka soti. Bye guys, mwen la m ap gade nou. Ok chérie. Epi m ap li kòmantè yo tou wi souple, tanpri. Di. Di, si gon lòt mizisyen ankò ki vle moute, m ap soti pou m ba li tou. Si wè yon mizisyen vle moute, depi l anba. Hein? W ap byen pase. Lòt mizisyen. La, bre, bre, pase tout nèg gen bwason nan men yo la. Shabba, pa gen bwason nan men w pa monte. Met granmoun sou nou, met granmoun sou nou, met granmoun sou nou. Ap wap bwè. Bon bagay, Shabibi. Oh. Eh? Sa w di Shabba? Maestro son ti blofè ye, men kou depi yè swa wi. Li ekri m depi yè swa, gade yon blofè. Ou ekri. Ann ale. Mwen menm ou ekri a wi. Shabba, live la kòmanse depi a 8 è edmi, kote w te ye? Non, ou konnen menm, ou konnen se jodi a m antre avèk e bay CD, postè, bagay sa yo. M te fatige anpil brother, m pa bon. Non, fatige anpil, paske depi yè, depi yè vrèman, w ap monte desann pou bagay sa yo. Men, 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 m pèdi, m pèdi flight mwen an tou, so. Anpil monte desann. Fè brit. Afè prepare album sòti, tout bagay sa yo, anpil travay. Nou la, Remy. Fò la, cheri, fò la. Konnen fò renmen w anpil, man. Mwen renmen w tou, cheri. Bravo. I know, baby, I know, I know, man. Ogou feray. Tout tan, baby. Epi bay Shabba chicha mwen silvouplè. Oh, monchè, m pa fè chicha non la. Men chicha la, m pa fè l non. Mesye. E, Ogou Feray. Wi. Brutus Ogou Feray, wi, mesye. Brutus pou l bwè, e Ogou Feray li ye. Wi, wi. Ah, Ogou Feray desann sou ou la. W ap wè. Mesye, kot m pa wè flèch la non. Yo, ou gen, kot, ah, tann mwen. Flèch palmis, mwen, flèch palmis, li te lakay la la, wi. Ban m yon segond, ban m yon segond, mwen menm, mwen menm, paske di mwen fèk ap ban m, ah, Shabba ap ban m bagay la, sa twò piti. Sorry. Yeah, yeah, yeah. Ban m di nou. Mesye, si gen lòt moun ki ap monte, si Obed vle monte, m ap soti, m bay Obed, m bay yon lòt mizisyen tou. Entènèt ou pa, entènèt Obed pa twò fin bon. Men, kounye a kot Shabba ye, kounye a l ap bon. L ap bon. Shabba la, kounye a, menm kote a, wi. W ap bay Obed. Moun yo bezwen wè Obed. Ann bay fon ti, ann bay Obed, ban m bay Obed, ban m bay Obed. Yeah, Obed. Obed. Pa Obed. Pa Obed. Yeah, Ki mizik pou moun yo la? Hein? Ki mizik ou te jwe pou moun yo la? Kot Grasso fè la? M bay Grasso non. M la, m la, m la, m la. Grasso al dèyè alkòl. M gentan fè moun yo kite dlo. Oh, kounye a w chache bay lou, Grasso. Ou pral fè m plen tab la la avèk boutèy e m pa vle sa. Non, pa fè konpetisyon sa. De ti boutèy diven m gen la, papa. M pa gen anpil, pa fè. Yeah, guys. Ban m ajoute Obed. Pran vè mwen, please. Grasso! Yes. Moun yo pa ka tann tout tafya se dlo a demen non, di. E se demen li ye. Di yo tann non. Di yo tann non, se demen. Jodi a. Ay, jan, kote tout tafya se dlo a. M t ap kondi, m t ap kondi, guys, sorry, m te nan lari. M te nan lari. Obed de merde. Antouka, Obed, m gon kesyon pou ou, Obed. M gon kesyon pou ou. Kòman ou la, album ou ap soti demen? Antanke jodi a la, antanke jèn, ou pran rezilta bakaloreya ou pase, epi album ou ap soti demen. Kòman ou santi w menm? Just eksplike m sa. E sa ke lotòl pi. Kè kote. AS. Wi. Enben, pa mwen granmoun Obed ankò. An rezilta pran m pa konnen. Non, ou konnen ou pa Bon, nan la. Konnen. Enben, pa mwen granmoun ankò Obed. Ay. Shock, Maestro Drasso, al nan Maestro Drasso, ou mèt follow, Maestro Drasso. M ap fwa al lekòl, kòm pa gen lekòl ankò, si w t ap al lekòl ankò, m t ap fwa al lekòl sou moto. Epi w t ap bay. Sa son story Shabba. Gras, si se tout sa Shabba ap regle pou l ap ban m frap konsa la. Sa pa jwe non. Live la paske kote w prale a, m pa. Gason ki lè w Hein? Ki lè w rantre Miami? Monchè, lè n ap fè whatever sa n ap fè a. Anben, n ap nan to, di w ap la tou, wi. Nan ba, nan fèt, nan ba klas lan. Fèt, Bèl ap fè a, ap fè a. 18. Oh, 18? 18, Enben, ok. 18 oktòb. Wi, epi 19, 19 konferans. Miami. Ok. M ap la. Di w ap tou rete. W ap tou rete? M ap tou rete. Ou konn, an nou bay, an nou bay yo kèk pwogram djaz lan. Next pwogram djaz lan, se Miami, grand premyè. Obed desann volim ou. Hein? Obed desann volim mwen. Non, pa m nan, pa m nan. Desann volim paw la. Wi. Sa se la bèl pwodiksyon. Son bèl bal li prale. Mwen kwè se nan warehouse lan. Se e Sentodè Hill li ye. On bèl plis. E le 8, n ap New Jersey. Avèk New Look. Non, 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 non. Avèk Boy. Ou di ou 9. N ap New Jersey avèk New Look. 10 oktòb, n ap Boston avèk Woody Woodboy. Epi, 16 n ap jwe nan festival e Madan Gougous e bay festival karibeyèn Patrick Fab fè a n ap jwe ladan l. Bon konnen lè w djaz sòti bon pwodui, depi w pa t nan afich lan, ou sòti bon pwodui, bèl videyo, mizik ap mache, yo oblije mete w, ou konprann? E nou nan festival sa. Shabba, w ap agase moun. W ap agase moun. Wi. M ap, nou, nou, pa. Ou pa tande tout pawòl k ap pale sou do nou, Drasso? Ou pa tande l ou menm? M pa tande anyen. M pa branche. Mesye. Oh, m tande m goumen. M goumen avè w. E nou batay. M pa vle si, m pa vle dat. Sa va. Mesye. Ya, mwen menm, se wè stad sa m pase l deja. M pa tande moun k ap pale, papa. Mesye. E menm Menm jan m ye avè w wi. Depi m konnen sa y ap pale a pa verite m just focus nan sa m ap fè a. Tou dwat. E menm si l te verite, lang a dan mòde menn. Of course. Li pa goumen a madanm ni, li pa goumen a frè l sèl. Yo, I don't know. So, se pa cheri. Gon moun ki di Obed manman pitit li anba live la. So. Bon kounya ki wout nap pran menm? An nan gwo zen boy la. I don't know man. Non genlè pa mwen yo tap di. 30 oktòb moun New York yo nap tounen New York. Se t on bèl eksperyans nou fè wi Drasso. 30 oktòb nap tounen New York nap jwe a kay nan Bethlehem, Brooklyn. Yes, I know, I know. M gen, m gen, m gen tout pwogram yo. Manager, manager mwen voye tout pwogram yo mwen. Jiska janvye. Jiska janvye. Epi, e, 19 novanm nap West Palm Beach avèk Klass. 24 novanm nap Miami nan Tatiana avèk Klass. M kwè nap Boston tou, nou gen anpil bagay ak Klass wi. So, so nap bouje la, nap bouje. Bon, la, la, mesye, Shabba, èske ou te bay Obed pèmisyon pou l te pèse? Oh, e vini m vini m. Se rantre m rantre m wè zòrèy mesye a pèse. Se ou sou sanksyon papa. M mande misye, m mande misye sa k pase la m pa konprann. M pèse, m pèse wi, m pèse wi. Bon konnya ki wot nap fè la, pa nap bay manti sou mwen anba live la, m la, epi nap lage. Bon, Obed, tande non. Gon moun ki mande konbyen mizik kap sou album nan, ou mèt pale wi Shab. An men di l non cheri pou ba konnen. Non mèt di l monchè, ou pale monchè. 15 mizik, 15 mizik. Nou gen, nou gen, nou gen, nou ka di nou gen, nou gen yon 13 nouvo, nouvote. Paske, nou gen, m ap, m ap, m ap, e friza, friza. Non, ou mèt pale, ou mèt pale. Yeah. Nou gen 13 mizik moun yo poko tande sou album nan. Men m kwè yo tande, yo tande Bengo deja. Nou gen Hello, ki D-Perfect chante avèk Licinès Jean. So, sa vle di, nou pral tande yon lòt Hello. Se yon lòt Hello nou pral tande. Pi fre, pi bèl, misye byen pase, di byen pase avèk dam sa. M kwè se yon Gwadloupeyèn li ye pa vre, di. Gwadloupeyèn ou Matinikèz? Youn ladan yo. Youn ladan yo? An ok. So moun yo pral renmen, moun yo pral renmen Hello ankò. E si l posib, si pou nou refè yon lòt videyo avèk Hello, n ap oblije refè yon lòt videyo. So, e. Se mizik sa yo m kwè se yo ki moun tande deja, men aprè sa, tout lòt yo se nouvote. Non, pa sèlman 2, nou lage Zefele avèk nou Kit, sa fè 4. Ok, bon kounye a la, e kòmsi moun yo ap gen 11 mizik. Se sa? Ya, se sa. 11 nouvo mizik yo tande, yo poko tande sou albòm nan. Bon, mezanmi, nou tande, nou tande, 11, 11, 11 lòt bagay. 11 bagay nou poko tande deja. So, just prepare nou. M panse ke lòt bagay, bèl vokal, bèl bèl òkestrasyon, tout sa. So, m panse ke n ap kontan. Trè enpòtan. Yo, m bezwen pran, m bezwen pran Leroy nan live lan, mwen Shabba. Mesye, hey, e pa ou menm k ap tande live la ankò la, nou kote w la. Wè la. Madan Brett Lele. Brett Lele. Ko blip. Ko brrr. Obed. Entènèt Shabba genlè ale, fè Shabba parèt nan live la. Di Shabba vin ret Sendomeng pito. Oh! Shabba ou pa la non? Yeah, anben sa, banm desann pou ka moute, m al nan kòmantè yo pito. Mezanmi, ti dwèt anlè, ti dwèt anlè. Yo m ap desann, banm ba Shabba moute, m al nan kòmantè yo. House, ti dwèt anlè. Wach manman! Obed, fè jès la, Obed! Mezanmi, Ti dwèt anlè. Li anlè nou. Bagay sa tris wi. Mesye. Mezanmi, mesye dam la sosyete, this is Leroy. Pale avè m mesye, mwen k vini, pale avè m. Sèlman sa m ka di nou, m gwòg anpil. Aktyèlman la, tout tafya se dlo m bwè. Donk, yo wè sa wi, depi sou zye w m wè sa wi. Ou pa bezwen di nou konn sa deja. Tout tafya se dlo! Leroy w ap bay foulay Sendomeng. Leroy monte nan. Ou wè la, tout tafya se dlo nèt. Tafya se dlo li ye. Brett Lele non. Yo antò, yo antò. Yo fè erè. Yo kite ekip pran kontwòl la nan men yo. Yo antò. Lè w ap tiye m la gason. Non, ou wè la, lòt semèn la, lè albòm nan fin lage, tout nèg pral gen ijans. No foulay, no foulay. Sa k ap tounen nan studio, m pa konnen. Sa k ap tounen nan studio, oubyen chanje maestro, chanje pwodusè, whatever. M pa konn sa yo pral fè. Yo a bandi anpil wi maestro. M sezi. M sezi. Pa konn sa non, sa efè alkòl la. M sezi. Mesye m sezi. M sezi. M pa konnen kisa, m pa konnen kisa nou panse, but mwen menm sèl sa m ka di nou, majorite nan sa m pral di la yo, e bagay tafya yo ye. Men yon sèl bagay m pap bliye, m kwè nan team nan anpil. Team ekip la e li l ye. Bon bagay cheri. N ap kite yo pale. Non, e bouch yo gen, kite yo pale. Yo, enben. Mwen m chaje, pase. Non, m di nou sa m chaje, m chaje la pou Legba. Zye m pa konn konsa, zye m pa konn konsa. Nou konn sa. E m sezi. Feray la, e. Lewa ba yo gou feray la. Manager. Manager Moschino, manager Moschino anba live la, Elias. Fò Moschino monte nan live la. Fò Moschino monte nan live la, mesye. Moschino monte. Sa e grenn manager nan vil la, Chrishell nan vil la. N ap bay manager monte. Mesye. Ah, mwen m lage, m lage. Men sa m t ap bwè a. Veni. Oh! Lewa! E pa yo lave vyann wi, Lewa. Lewa. Mesye Lewa, mesye. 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 M lage. Pa monte kleren. Pa monte kleren. Mesye, Moschino di, e leve l wè l leve nan dòmi. Wè. M lage, mesye, m lage. Ban m lage manager a pito. Lage. Ti dwèt anlè. Dwèt anlè. Wi, CEO, CEO Window Shop. Dwèt anlè li ye. Oh, nou wè live la aprè Mana. Fò n konnen kòman. Live la, wi. Wi, nou pral pran l aprè Moschino. M pral gade mwen si m ka pran Moschino la. Live la. Madanm Chapo anba live la. N ap salye manman djaz la. CEO Window Shop. Mana oblije monte nan live la. E pa gen mawon la, non. Epi tou monte a gwòg ou nan men w. Yeah. Moun ki k ap mande pou Steve yo, Steve ta sipoze rive nan ti moman la. Non, Mana. Mana monte? Wi, li la. Mana, li pa nan fè nwa. Menm, non, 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 m kouche, m malad. Wè, wè, m pa ka pa monte. E, se yon rèv m fè. E nan dòmi m ye, mwen m ap bwè, epi lè m sote, m wè m pa gen anyen bò kote m, wi. Wow. Gen de rèv, papa. Gen de rèv lè w fè yo. E bagay ki pou fè w pete kouri, wi. Ey! Enben sa ye. Mana. Yes, yes. Demen El Rancho an, men, kòmsi menm si se laprès ki envite, men nou gen kèk fanatik ki kòmsi ki kanpe ak djaz la lontan, ki renmen nou, yo ka vini tou. Bon, anpil rele deja, yo di yo menm, y ap, menm kleren y ap mache avè l. Waw. Paske yo di yo. Ou kontakte Mana? Kiyès? Moun sa yo, ou kontakte yo deja? Wi, wi, m voye yo envitasyon pou yo. M pale avèk de twa tou. Men moun yo ap vini. Anpil fanatik ap vini demen tou. Non, yo anvi wè djaz la tou. Gen de bagay ou fè, e y ap anvi wè w wi. Bon, bon, kijan ou pral gade, e an dirèk ou pral gade bagay sa, Maes? Bon, tout nèg Miami yo ap an dirèk. M ap oblije, Shabba m oblije, paske ou konnen, vu avèk kòmsi sitiyasyon m lan la, ou konnen bagay fèt, so m pa ka desann Ayiti la kounya. Ou konprann? Non, m konnen cheri. Non, men se pou sa, se pou sa près konferans Miami an 19, sa vle di ekip ki Miami an ap la, sa vle di ekip ki Ayiti an ap lan sa demen an, ou konprann? Yeah. Wi, li bon konsa tou. Li pi bon konsa tou, paske youn nan bagay pou nou evite tou, sa pou nou evite se fè tout nèg deplase al anba epi pou yo tounen ankò. Kòmsi nou ka, sa nou ka evite l. Bon, deja fatig lan tou, paske nou gen anpil toune medyatik n ap fè an menm tan tou. Nou pral rekòmanse bagay yo la, let's say. Repetisyon, sa di travay yo anpil. Mana gen anpil moun k ap di yo bezwen Mana djaz la la paske. Bon, yo konnen kote pou yo al wè m. Al sou paj mwen epi gade mannken an. Waw! Ok. So, moun ki pa t konnen yo, paj manager a se Moschino. Ok? Junior. Junior Moschino. Ok? Yeah. So, e medam, e... Non, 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 non. Medam e mesye, papa. M gen, e zanmi, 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 moun ki renmen m yo, ann di yo hi. Men ok, ok, mana. Monchè, ban m ba nou yon ti anekdòt tou. Samdi swa, m rankontre yon zanmi, yon zanmi, yon bon zanmi pa nou, zanmi Shabba tou. Nèg ki te renmen Shabba anpil nan Djakout. Epi misye di, misye rale m nan zòrèy, li di m, vin pale w. M di misye, sa k genyen? Misye di, monchè, ou konnen m pa ka di l fò. Nou gen yon mizik ki rele Zye Fele la, e wonfle l ap wonfle. Nou konnen fanatik lòt djaz lan m ye, men m pa ka di l fò, men n ap wonfle moun. Gen non wè kiyès wi. Podopop, podopop. Ah, nou pap ka nou pap ka fè, nou pap ka site non moun non. Wè, wè, sa bay dezòd li. Non. Ou konprann? E lòt bagay tou, anpil moun, tankou jan nou te di li, Zye Fele a se yon mizik nou te konnen ki ta pral mache rapid, rapid. E nou kit lan, si nou swiv, n ap wè ke se yon mizik, disi 2 mwa, moun pap gen kote pou yo kenbe mizik sa a tou. Paske mizik sa a, tèks li pi, tèks lan solid anpil, mesaj yo fò anndan l. Yeah. Yeah. Non, se de, se de bèl mizik ki sòti an, de bèl mizik. Men pèsonèlman, lè m mete plas, lè m sòti anndan djaz la, m mete tèt mwen nan plas on fanatik, m wè ke nou fè on bon chwa. Wi. E li pa t fasil non chwa yo. Chwa sa yo pa t fasil. Yeah, nòmal. E m kwè, e m panse ke Tafya, m pa konn si nou gen menm, menm opinyon tou, Tafya, m panse ke Tafya pral fè yon lòt bagay, paske si nou swiv tandans lan, depi plizyè ane, se mizik dous yo ki mache. E m kwè, m kwè dènye mizik cho ki mache lan biznis lan, se te mizik Nu Look lan, Grand Défenseur, se sa? Si m pa twonpe m, ki te fè anpil bri apre La Familia, bagay sa yo. Ok. Monchè. Tan vrèman. Wi, tafya, nou ka mize sou tafya. Tafya, m panse l pral mennen yon lòt koulè. Deja, tout mizik yo, jan m di an, ki sòti lan endistri an, se dènye tan, se de mizik trè dous yo ye. E nou pral gen yon mizik up tempo k ap antre lan mitan yo. Yeah, nòmal. Dakò, wi. Yeah. Antouka, ban m desann pou yon lòt nèg monte, paske mwen dòmi, m te gentan dòmi, wi. Non, nou pral pran si la. Madraso gouma ti reji anpil wi pou l konsa. Ou sonje Dras? Of course. Oh! A met tòch mwen sou mwen wi. Ou pale tafya. Premye vibe ki te tonbe a, li te tande a, li pa tande, li pa tande premye vibe lan. Drasso di, mesye, sa k te fèt avan, te pi rive sou mwen. Ah, gade, menm kontan m al fout, m al fout Reji chalè. Di zanmi m, Reji te doude, oh, mwen kite m fè sa m ap fè, m di m gade, Reji, w ap fè sa w ap fè, wè sa, li p ap touche, li p ap manyen. Pa bliye mwen menm, se nan lekòl konpa dirèk la m ye mwen menm, m pa kè. Ou di Reji sa e kob li. Mwen menm se konpa dirèk. Depi se li m renmen. Ou konprann? So, e konpa tou. Exactement. Konpa m ye tou. Nou pa ka. Li t ap di. Pou plat la pa ta gon konpa sa. Pa ta gon konpa sa. M pral fè goumen a djaz yo. M gon pakèt bal a Klass, New Look. Ou konprann? M pral vin fè tankou yon djaz miyan miyan. Li p ap ka miyan miyan. Monchè, youn nan bagay, youn nan bagay, youn nan bagay, mwen menm, m satisfè, m satisfè ke, at least nou gen, nou genyen 2 mizik, at least nou ka di, live, ki pral, like, real hardcore, not, like, trè hardcore, man. Like, mizik, Tafya, number one, and then nou genyen, nou genyen Back in the Game. Back in the Game. Monchè, Back in the Game. Mizik sa, m fè jounen an m pral èpòt la ansanm avèk li jodi a m ap tande mizik sa yo. Mizik sa, e, gen anpil nèg k ap doute. Gen anpil nèg k ap doute, bagay sa yo, k ap fè stil. Antouka, Ti Pèpè chante konpa, ok? Ou bliye se sa n t ap goumen, Drasso, se sa n t ap goumen. Nou, moun yo gon pakèt kritik y ap fè. Wi, m dakò, fò chantè yo kòmsi plis bouje sou stage an, plis bagay. Men, mesye, pafwa tou se pa woule pou nèg yo woule atè. E woule pou nèg yo woule kò yo atè oubyen pase tè sou yo, pase sab sou yo, pou nou wè yo bouje. Bon bagay. M pa di m pa pran kritik non. Mwen dakò. Men, depi lè yo bezwen, depi lè yo bezwen frape ekip oubyen de chantè demwazèl. Men nou pa vin chante tankou chantè demwazèl mwen yo. Poukisa nou pa vin chante tankou chantè demwazèl mwen yo? Vin bay vokal menm jan. Se pa vin kritike yo oubyen de chantè. Bon, oubyen de chantè demwazèl. Men vin bay vokal menm jan avè yo. Ah, monchè, kout tafya se dlo. Frito! Frito! Woy, woy, woy! Blofè! Bon, Frito blofè! Premyèman, m regrèt Frito nan fè nwa, m regrèt Frito nan fè nwa, men m ap di la. Talè, cheri, talè. Ekip, ekip gen gongis ki prè a, ok. Frito, sa w ap regle la? Chòf de chòf! Non, talè, kòman talè la? E nou di cheri an, oubyen m pa konnen? E pa cheri m nou ye? E pa cheri m nou ye? Avè nou, e sa m di w wi, paske E cheri m nou ye. Epi l di l pa isit, epi w ap jere Ayiti, ou gen yon cheri avè w. Oh non papa! Oh se cheri san E an? Ok, cheri san E an, m konprann ou. E cheri m nou ye. Pèdras! Gade, gade Pèdras, se pa byen fout bòs tèt wi. Ah, yo, Papa Noël, se Papa Noël. Nan djaz la, gen lè ou pi granmoun nan djaz la, ou kite chava dèyè la. Non, ah, vous êtes pas blanc, pi granmoun, m pa kè. Pa bliye, se mwen ki pi perfect nan djaz la. Wè lè li monte, ap peze. Wi. Wi, la, pa gen pwoblèm. Bon, sa m ta pral di, sa m ta, sa ba, sa ba gon bagay m ta pral di. Wi. M ta pral di ke, avan tou, avan tou, ban m salye Frito ki monte nan live la la. Frito, Frito. Gis pa nou. E, Frito cheri, love cheri. Men m ap di sa mwen menm, sa se gon gis pa m. Paske se gon gis ki nan Etienne Malak pi fre. Sa m fin kanpe dèl. M kanpe dèl. Se gon gis ki pi byen kanpe nan Etienne Malak. Period. Pa gen plenyen nan sa. Period. Sa m ta pral di, e, se ke gon bagay moun yo petèt pa prete atansyon avè l. Pa bliye, nou gen D-Perfect ki soti nan konplètman nan yon lòt tandans ki antre nan game konpa. So, lè w gen D-Perfect, ou natirèlman, e a 25, 26 an, yo, pa gon chantè nan konpa dirèk ki gen 25, 26 an konsa, brother. Yeah. Ti granmoun yo, ti lepè. Chaje avèk room for improvement. Gen sa yo rele, gon bagay yo rele room of improvement. Misye chaje a tan devan l pou l gentan, pou l sène konpa. Pou l atake l. Bon, m son bòl. Men, sa k pase? Yon bann ti granmoun, yon bann ti granmoun de jèn emèje, ok? Peryòd. Mwen yo dirèk. So, moun yo, defwa, kòmsi yo aji, se paske nou son pèp ki ensasyab. Nou son pèp ki ensasyab, nou pa janm satisfè a anyen. Kòmsi, a la minit moun nan fè on grenn bagay ki pa bon, nou just estime tout sa l fè pa bon nèt. Pandan ke moun nan fè 99 pousan bagay ki bon, e poutan grenn sa l fè ki pa bon an, nou jije l ladan l. Ou konprann? Sa son pwoblèm. E lè w ap gade, Yo, D-Perfect antanke yon jèn, lè misye, lè D-Perfect pral sène konpa, pa gen moun k ap ka kenbe l, rezon. Paske, ala, D-Perfect nan mitan yon pakèt nèg ki konn konpa. Se yon kanpay bagay la ye, Drasso, m konn kot kanpay la sòti. Men, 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 enben, l p ap moute non, li p ap moute non. Move chans pou yo, pa gen modèl chantè sa yo. Kanpay sa p ap pase non, si w wè sa. Non, men, ou kwè se yon kanpay li ye, Shabba? Kanpay sa p ap pase, m di w, wi. Mwen konn kote l sòti. Yo sou rezo sosyal, depi yo di l kote pou wè nan ki wout yo sòti, nan ki zòn yo sòti. Depi afè pa yo. E pa mwen k fè mizik djaz pa nou pa mache. M pa responsab. Nou pa responsab sa. Bagay la se travay e vin a mizik pou moun tande. Vin a chantè k ap chante. Lè ton pase, fò w dakò ton pase. Lè w pa ka chante ankò, al, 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 al manje zòt fè. Men yo pa admèt sa non. Sa va tande. Nou pa bezwen. Nou pa bezwen. Tande Aso. Tande As. Ou konn jan jwè a ye deja. Nenpòt jan sa fè bal fè bal pran tan kanmenm. Non, pa li. Nou pa bezwen, nou menm nou pa bezwen antre nan sa non, nou mèt kite m pou kò m. Nou mèt kite m pou kò m. Mwen menm youn nan bagay, youn nan bagay m ka di, youn nan bagay m ap di, e whatever moun li ye a, E pa tout moun ki gen aptitid pou antre nan yon bagay e pou sène l yon fwa. Non, e pa tout moun ki gen sa. Petèt mwen menm, mwen menm mwen te gen chans, mwen te gen chans sa a, lè m fèk antre nan konpa, premye, 100 repetisyon m al jwe a Zenglen, paske m pa t yon nèg ki te nan konpa deja non, m te legliz. But lè m vin al jwe avèk Zenglen, 100 repetisyon, epi m di bon, gen bagay pou m aprann, m te chita m aprann. Ou konprann? Li pa pran tout moun konsa. Men gen de nèg kòmsi li pran l ti tan kòmsi pou l sène. Paske biznis lan gon jan l ye. Ann pa bay tèt nou manti. Ou konprann? E m garanti w, avèk ekspètiz Shabba, Steeve, m panse T-Perfect ap rive o bon pò menn. E mwen menm tou, paske mwen menm m konn sa yo rele konpa dirèk la. M p ap ba w manti, m konnen l. M ka. Yes. San m pa dekoupe pawòl cho. Devan D-Perfect, mwen menm s on ti granmoun m ye. Steeve s on ti granmoun, s on ti granmoun ou ye. Sa vle di devan D-Perfect avèk Obed. Men nou menm, nou still gen bagay nan tèt nou. Ti granmoun kòmsi tan nou pase, si n pa gen anyen nan tèt nou, al leve bwat. Peryòd. Pa vin anmerde. Pa vin anmerde moun nan vin di yo m gen de chantè, sesi sela. Pa vin anmerde. Peryòd. Di. Pito, pito, ou pa konprann? Ou te tou, ou te, Kapitèn nan, hein? Ou Miami? Non, m Ayiti, m Ayiti. Ok. M son nèg ki te konn fè gwo polemik a T-Vice. Djakout te konn fè polemik a T-Vice, men se mwen ki te konn pran tout frap yo, se mwen ki te konn ap frape Roberto. Se mwen ki te gen tout, ki te pran tout bagay yo. So, jan w wè tanperaman gèrye m genyen an, pa gen moun k ap janm retire l. Se konsa m ye, m pa ipokrit. Mwen son moun ki real, mwen lwayal. Klè. M p ap pran, m p ap pran tentennad nan men moun, m p ap pran anana pou sizàn nan men w, m p ap pran bannann peze pou sizàn nan men w. Yeah. Ou konprann? M p ap pran l, se konsa m ye, m dirèk, m di w sa, paske on djaz tankou Ekip, sa pa janm fèt nan biznis lan. Yon jèn djaz. Lekòl sa, e pa ti lekòl piti non, mesye. Nou poko gen albòm, nou gen djaz sa pou l vwayaje, pou l al jwe laba. Nan yon tan, nan yon tan difisil. Wè, wè. Pwoblèm enstabilite politik. Pwoblèm, pwoblèm. Kowona. Kowona, wè. Nou vwayaje, yo vin gen zizirit. Epi nan moman n gen viza, se nan moman albòm nou pral sòti. Yo just gen zizirit. Tout bagay rive a bon moman, wi frè m. Tout bagay rive a bon moman. Tout bagay rive. On semèn apre sa, demen se albòm la ap sòti men. Tout bagay rive pou nou. Tout bagay jwe pou nou nèt nan moman la. Se pitit Bondye nou ye. Gason ban m di w pawòl. Gen moun k ap di Shabba awogan. E pa awogan m awogan non. Se tanperaman sa ki fè m gen ki fè m toujou make it wi. Paske mwen m pa m pa m pa gen tanperaman pou m fè moun mal. M pa gen tanperaman pou m fè mechanste a moun. Mwen gen yon tanperaman gèrye. Nan tout nou nan djaz la avè m nou konn tanperaman m. Nou konn kòmsi nou ap fè yon diskisyon. Nou tèlman abitye ansanm avè m, se konsa m pale, m just bay. Si w pa konnen ou ka di, ou ka di m, ou ka joure, ou ka joure m. Bay kapitèn nan koulè a, bay koulè a. Wi. M konn tanperaman m lè m ap fè diskisyon, e konsa m ye mwen menm. Se tanperaman gèrye a m ye, e si w pa genyen l ou p ap make it. Se tanperaman gèrye k fè nou make it. Mwen genyen l. So, Afè kòmsi w tande moun ap di, kòmsi, an, kòmsi jan Steeve ap chante la, men avan lè l te lòt kote a l pa t demwazèl, Steeve pa t demwazèl, kounye a l demwazèl, bann blofè, m konprann kanpay sa. Bann blofè. Non, non, men, men, bagay, ban m di w yon bagay, Shabba. Lè yon nèg ap di Steeve demwazèl, I'm sorry man, I'm sorry. Sa pou moutre w la ankò, nou mechan, Ayisyen mechan. La ankò, on Steeve ki rantre nan djakout, mesye. Mwen menm mwen sonje, M sonje peryòd Djakout, mwen menm mwen nan Zenglen lè sa, nou soti Rezilta. Albòm Rezilta avèk Reginald Cangé, m sonje bagay sa. Lè sa m ap mennen, m ap mennen, bon mennen. Epi, lè sa Djakout an deklen. Epi, m sonje, ou mennen Steve nan, kèt, m kwè se, e pa Aris non, on lòt bagay ki Petyonvil. M raple m. E Backyard. Backyard, yes. Nan Backyard, nan Backyard. Ou mennen Steve Backyard. Lè w mennen Steve Backyard, epi Zenglen t ap jwe, lè sa Ralph Condé te gen yon lòt bagay avèk Mouchi, bagay sa yo. Epi ou mennen Steve ap jwe, Steve monte stage vin jam avè nou. Epi Brutus vin nan zòrèy mwen, Brutus di konsa, kyèt, sa son, ey, Shabba k ap ban n kou sa wi. Shabba sou men l wi. Shabba wè rezilta a, rezilta a mòde, li vin yon chantè nan fòma a. Of course. E te mwen menm. Ou sonje, de par avèk jan nou t ap jwe avèk rezilta a, se konpa dirèk ki t ap chanje menm. Lè w vin a Steve anndan Djakout, li vin fè egalite a. Paske si w vin avèk Libre d'aimer, w ap sonje, lè w ap fè m tande, lè w ap fè m tande Libre d'aimer. M t ap desann a Zocha. Lè m t ap al nan kanaval, ou sonje bagay sa, ou soti. Epi m moutre w ponyèt mwen, m di w wè kòman chè de poul. Yeah. Epi w di, ah! Epi Reginald di, shit! Gade bagay sa ki rive sou mwen wi. Reginald Cangé lè sa, li chita devan, m chita dèyè a. Epi lè nou desann aprè kanaval, epi Reginald di m, yo, melodi a ret nan tèt mwen wi. Melodi a ret nan tèt mwen wi. Kounya la m di, yo, ou vle m chante l pou ou, li toujou ret nan tèt mwen la. Sa vle di ke, pou m montre w wout ou te fè pou Djakout, nan peryòd sa l te bon pou li. Rezon, paske biznis lan te chef. Si w ap gade, lè w vini avèk, lè Klass vini avèk Pipo, sa vle di biznis lan vin redwi an nèg k ap chante, nèg ki konn chante chante. Peryòd. Se sa biznis lan vin redwi. So kounye a, lè l vin redwi konsa, gen anpil chantè k pèdi bèl yo. Se sa k pase menm. Ou la? So kounye a la, on nèg ou pa ka di m Steve Demwazèl jodi a non, paske Steve chante Libre d'aimer. Steve chante Retire m nan delivrans sa wo. Steve chante mizerab. Mwen mouri. Zananananana dinana. Lafwa. Menm, mesye, m p ap ba nou manti. So kounye a w ap di m Demwazèl. Ah! Ah! Ki moun sa? Mesye, sa se on game. Bon. Mwen menm, pou tout laverite, rezon k fè m te konn tande mizik konpa se paske paran m te toujou gen speaker lakay li ap pase mizik. M pa t janm te konn tande mizik sa yo. But, lè mizik ki rele Mwen Mouri an sòti, yo, men pèsonèlman m konn mizik sa byen rapid paske se nan Tout moun mouri. Mwen mouri, yo. It was like, kiyès sa k chante mizik sa? Epi, Rèd, yo. Epi, m tèlman pa t nan konpa, mesye, si m di nou sa, sa e premye fwa m ap di yon moun sa. Piano m la, wi, sèlman. Piano m la, wi. Ok? Se pandan m vin nan lekòl. Always. Konnen Steve te nan So Cute. M tèlman te lwen, m vin di, oh. E poutan m te konn tande mizik So Cute. M ansanm avèk Steve nan djaz la, se pandan m nan yon entèvyou epi m tande nèg yo ap pale de So Cute epi Really? E Steve ki ansanm avèk m. Sa di ke, m ka di ke menm pèsonèlman, nan tout emisyon ke m pase, mwen ap aprann anpil de chak mizisyen ki nan djaz la, ou konprann? Se sa k fè m toujou bay. Mwen toujou bay eksperyans on moun anpil enpòtans, m toujou bay respè ansanm avèk moun ki fè yon travay, ki gen eksperyans nan travay, ok. Donk, moun k ap fè vye kòmantè yo, k ap di ke Steve this, Steve that, whatever, or D-Perfect this, D-Perfect, or ekip this, ekip that, tout bagay se nan tan l ye, ok. Si w pa renmen ekip, ou pa renmen ekip, but si w la w ap sipòte mizik ayisyèn, sipòte l. Ann al pi lwen nan sa w di a, chak moun gon tanperaman menn. Of course. Li kab petèt rive ke gen moun ki gen san fò, ki tanperaman fò, kòmsi, bon, nan ekip nou ka di gen plizyè nèg ki gen tanperaman fò, wi. Men nou pa janm, m pa kwè nou janm di betiz, non. Wè. Pa fè diskisyon kal. Ou konprann? Nou pa nan joure. Se ke chak nèg gen tanperaman yo. E m gen dwa gon bagay ki rive ki pa fè m byen, nan, selon nan pale, nan langaj tou sa. E konsa tou gen dwa gon bagay ki pa fè yon lòt byen tou, oubyen ki pa fè m byen tou, selon langaj, epi pa fè yon lòt byen tou, selon langaj. Epi nou jere l. But m panse ke sa yo se de bagay ke nou menm, Fòk nou aprann tou, fòk nou aprann jere, jere, jere sa yo, paske y ap itilize yo against, y ap itilize yo kont nou tou. Paske y ap itilize kòmsi de bagay kòmsi ki pou fè n panse ke, ey, nou pa ka koegziste, pandan ke, yo, man, 4 frè leve nan yon kay, yo chak gon tanperaman diferan. Yo goumen chak jou. Of course. Ou konprann? Sa egziste, man. Lesansyèl se ke, m pa janm bliye sa, D-Perfect gon bagay li toujou di m, yo, man, the chemistry is there, chimi an gentan la, se mizik li ye, m pa janm bliye sa, e Ti Da tou, e nan, m ba l prop anba live la, sa e manager pèsonèl. Cheri, Sa e manager. E defwa tou menm madan marye tou, defwa. Madan marye sou moun ki renmen nou yo, paske e yo pou nou bay, pou nou bay love la. Yes. Mèt afè banm gwo chalè la, pa de bwat m ki anndan lakay li nan salon li, salon li renmen, salon li ret pwòp, se pa de bwat non, ki anndan salon l lan la. Sa vle di, ou konnen tout bwat yo, se lakay la yo vini oubyen kay Ti Da, e la tout si, tout bwat ti di yo lòt bwa yo ye la wi, sa vle di, m pa ka desann a tout Ayiti, zanmi m. Shabba, Madan Marye di yon bagay la ki trè bèl, Ann fokis sou moun ki renmen nou yo paske yo plis. Ba yo love. Ba yo love, ba yo love la. N ap ba yo love la. Tout moun ki renmen ekip, m ap di nou sa, priye pou band sa because priye w vle di kèk bagay. E lè w renmen Drasso, ou renmen Shabba, ou renmen D-Perfect, ou renmen Frito, ou renmen chak grenn nèg, Obed, Brutus, Ti Junior ke m pa tande la. Idris. Men se pa vre mesye. Ah, Ti Junior, Ti Junior pa gen kontwòl li menm. Yeah, non men misye travay nan nwit tou Shabba. Oh yeah, yeah, ok, ok. Yeah, misye travay nan nwit. M gen enpresyon se sa k fè li pa la. Steve, ann di Steve epi kiyès ankò? So chak moun la, lè w renmen chak grenn nan nèg sa yo, sa vle di w renmen ekip la. Ekip la se yon team kòmsi ki, bon, ki met ansanm, li pa yon aza. Li pa just yon aza. Gon rezon pou sa. Dakò wi. Nòmal. Ou byen pale. Bay, anvan n ale, nou pran kèk moun pou n konnen pwendvi yo, kèk fanatik, ou konprann? Dakò. N ap desann pou n pran moun yo, non. Non, m ap desann, wi. M ap desann. M ap desann. Non, Shabba, fò w rete, monchè, ou ka rete. M ap desann, Shabba va rete, m ap desann. Yeah. Ok. Enben, ok. So. Oubyen m desann la, Obed fon monte. Obed? Obed tou. Non, Shabba, fanatik pral monte. Fanatik pral monte. Pa bon, si w ka toujou, entènèt Obed pa bon, ou ka toujou fè Obed parèt kote w lan, si n ap di yon bagay, sa avèk li. Ok, so, moun yo ka voye request pou nou, si w gon kesyon, si w gon pwendvi w bezwen bay, bagay sa yo, ok. E n ap pran w nan live lan, fi oubyen gason, ok. M fèk sot pran moun la. So, make sure ke entènèt nou bon, pou nou ka monte, pou nou pale ansanm avèk djaz la, ok. Moun m sot pran la, genlè entènèt li pa twò kòrèk, non. Si mwen l wè w monte toujou. Entènèt li an de ba de blo. De ba de blo. Ok, m fèk pran yon lòt moun la ankò. Sa k ap fèt la, frè m? Blòdè, blòdè, anfòm, anfòm, man. Poze. Tout bagay anfòm, bon, m ap swiv nou lontan. E anplis tou, Ekip se yon djaz m ap swiv depi lè l fonde. Ok. M apresye anpil bagay lakay nou tou. But, sa m renmen, mesye, whatever sa n ap fè nan lavi, fò nou toujou met sa nan tèt nou, ap gen kritik kanmenm. N ap jwenn yon moun k ap kritike nou. Ou konprann? N ap jwenn yon moun kritike nou kanmenm, paske se sa lavi ye. Ou konprann? So, D-Perfect, m swete w kouraj, paske ou gen anpil talan. E m renmen sa lakay ou tou. Mwen chante w yo, chante w la rive sou mwen anpil. Ou konprann? E sa m ta swete nou, plis pran kritik yo pou nou fè chanjman. Ok? Paske gen de bagay yon moun di ki pa bon, itilize l pou nou met yon chanjman nan nou. Ou konprann? So, m felisite Shabba tou, paske Shabba se yon nèg m pa t konn tande lontan. M pa t renmen Shabba, pou byen di w. Ou konprann? M te toujou panse Shabba se te yon nèg ki te trè awogan. E poutan manti, se pa sa l ye vrèman. Ou konprann? So, yeah, se pa sa l ye vrèman. Bon, m vrèman renmen sa. E anplis, D-Perfect se mwen ki te ekri w mesaj la. Oh, ok. Bagay m te di w la. Ou konprann? Yeah. Yeah, bagay m te di w la, se mwen ki te ekri li. So, oh, thank you. Chwazi itilize li, paske ou se yon jèn atis, ou sipoze parèt avèk yon bagay de nouvo tou. Pou yo pale de ou. Ou konprann sa m di w la? Le pli souvan, lè moun nan pale, kite l antre nan zòrèy dwat pou l soti nan zòrèy goch. Ou konprann? Epi, Shabba sot di yon bagay talè a la, di Shabba pou l kenbe l wi. Al leve bwat la, se yon nouvo slogan pou 2022 l ap mache. Ou mèt te kwè m. Di misye sa, l ap mache kanmenm. Men Shabba la, men la Shabba. Thank you wi zanmi m. Mèsi Shabba monchè, m renmen sa papa. Mwen renmen sa, lè yon moun pa t renmen m epi l vin renmen m, m renmen sa anpil. Monchè Shabba m te panse w te awogan anpil. M pap ba w manti. Mwen m se fanatik T-Vice, m renmen Vice anpil. Men kanaval ou, m toujou tande kanaval ou. Depi m pa tande kanaval ou, se yon pwoblèm. Ou malad. Monchè, se pa awogan m awogan non. Ban m ba w kijan l ye. Wè yon moun kòmsi lè w se yon moun ki real, lè w se yon moun ki lwayal, lè w se yon moun kòmsi ki respekte moun, ou p ap dakò moun fè w nenpòt bagay. Ok, ok, m konprann. Nou pa dakò, si nou t ap fè yon bagay ki pa sa, m p ap dakò moun nan fè m sa. Lè l fè m sa kounya, li pral vin fè kòn pouse nan tèt mwen. Men se pa awogan m awogan. Monchè, ban m di w yon bagay. Pafwa, pou konprann yon moun, fò w chèche negativite lakay moun nan dabò. Lè l di yon bagay pou chèche konprann li. Ou konprann? Mwen menm, lè m te konn tande w, lè m te konn ap tande w ap pale, m te toujou panse ke ou se yon moun ki awogan, ki pale lèd, epoutan, monchè, m gen nèg ki pwòch ou, ki pale avè m de ou, ki vin fè m, m p ap di m renmen w, ki fè m vin apresye sa w ap fè a. Ou konprann? M pa ka di m renmen w, paske m gen yon bèl madanm bò kote m nan la. Ou konprann? Ou ka renmen m, pa pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm sa. Non, ou ka renmen sa m ap fè yo. Antouka, papa, di, m felisite w pou madanm ou, se pa, papa, m ap mouton madanm mwen, papa. Ou konprann? Bon bagay, bon bagay, madanm tou. Bon bagay. Mèsi. Antouka, di, antouka, mesye Drasso, m felisite w depi nan Zenglen. Kouraj, mesye, m swete nou siksè. M Florida, m ap tann nou. M pa janm al nan bal. 2 oktòb. 2 oktòb. M pa gen pwoblèm, zanmi m. M ap la bonè, bonè. Ekip Harmonik, 2 oktòb, Fort Lauderdale. 2 oktòb, cheri, n ap tann ou. 2 oktòb. Vin a bèl madanm ou, vin pran plezi. Ey, ey, sèlman D-Perfect sa m ap di w menn, piga w al a Blondine non, apa. Paske m ap bay Blondine 2 gouyad pou ou, pase depi w al. Non, depi m la. Depi m la, m pa gen pwoblèm, non. De tout fason, m ap vin a madanm. Antouka, mesye, m swete nou, mesye, kouraj. Madanm misye kote l, madanm misye kote l, misye ap bay, misye byen bay Blondine gouyad. Non, monchè, bay, m pa prese, m pa prese, m pa prese. M pa prese, ou konnen se prese, m pa prese. Bon, de tout fason, madanm mwen pi bèl ke Blondine tou. Ou konprann, D-Perfect? Madanm mwen pi bèl ke Blondine, D-Perfect. Ou pa bezwen, madanm mwen pi bèl. Pa pale, pa pale. Ebyen, mesye, m kontan pale avè nou. D-Perfect, m ap ekri w an prive. Respè. One love, frè m, one love. Pa gen pwoblèm, zanmi. Mèsi. All right. Tèt chaje. Bon, m gade. Moun di. Gen lòt moun toujou? Madan marye la, wi. Madan marye la? Non, madan, ou konnen madan marye a, monchè. A, monchè Shabba. Ou pa bay yon madan marye respè a, monchè. M ap eseye non la depi yon bon ti tan, m wè l pa ka monte. Madan marye sista pa m, ou konn sa, monchè. Èske, ban m poze w kesyon, D-Perfect. Èske w wè Tida voye Request? Request. Non, banm, let me, banm gade mwen èske li la. M pa wè Tida menm la. M pa konnen sou ki paj li ye, èske se sou paj Brooklyn nan. Ti Junior! Guys, guys. Ti Junior, y ap mande pou ou lontan la wi. Ba lwa yo manje! Èske nou konnen nan peyi a, fò Ti Junior bay blan anlè a. Ba lwa Ba lwa manje Ti Junior. Anpil manje. Maestro pa la ti mesye. Yo. You just made my night, bro. M ap tann, man. M panse w nan travay, man. Non, se a minwi m ap pran la, m sou wout la, man. Alright. You good, man. Kòman tout bagay ye, Junior, man? Tout bagay anfòm, wi. So, m pa di pi fò non, pou moun pa al krisifye m, men se youn nan batè fò yo. Ti Junior, di gason pa pale de kout la. Oh, oh, Junior, ok, ok. Pale, pou mwen. ap pale pou tèt li. Ti gason pa vin nan kout lan menm, di yon lòt pawòl. Non, men pi kout la tou, wi. Antouka, maestro ap pale pou mou. L ap pale pou mou avè l. Wi, fò di nou, maes. Ou pa ka di ti. L ap pale pou nou. Ok, nou se mizisyen nan enstriman nou an ki pi kout. Mesye! E lè m kanpe, se lè m kanpe bò maestro a m wè, m wè m wo, m wè maestro a kout anpil vre. Shabba, dènye foto w fè avè m nan ou pi kout pase m, bozo. Bèl foto. Tèt ou tande. Yon basis ki pi kout pase m wi, misye rele Jonas. Di, se lè m kanpe m ap fè foto a maestro a, m di, oh, apa m te wo, maestro a kout anpil. Maestro. Maestro a sanble yon bandi bò kote m wi. Ay! Mesye, nou byen pase, nou trè byen pase nan live la la. Mwen menm, se pa pou m travay, so m pa, m pa, m te la wi, m te anba live la. M t ap voye request lan, m pa te jwenn, nèg yo pa te, m pa konn si nèg yo pa t wè. Depi gen 4 moun la pou nou pran ladan. Yo, enben Junior, kòman w ap kondwi men? Be safe, rete nan live lan. E nou la, e pran kèk lòt moun, ok? Yeah. Yeah, n ap, Yeah, anba live la, wi. Rele Sadia Tribe. Ok. Sadia, Sadia. Anfòm ti mesye, respè wi la. Junior. One love. Much love. Alright. Yeah, guys. So, ou di m ke marenn anba live lan? Sadia Tribe. Tribe. Ti Da voye request non. Marenn Jazz. Yeah, fèk jwenn li la. Nenen Jazz la. Yeah, m nan live avèk Ti Da papa. E pa de nèg k ap file Ti Da sou mwen non. Ti Marenn Jazz anfòm. Marenn Jazz an sesi sela. Men Marenn Jazz. Shabba w ap bay pwoblèm wi nan live lan la. Nenen. Yo mande m a ki pye Marenn Jazz la jwe. A de nèg ki t ap file Nenen sou live mwen an yè non papa. Mesye m yo, mesye m yo, mesye m yo. Bon m sonje nou wi. Mwen tou wi. M pa ka tann pou m wè nou ankò non, men m wè bagay yo divize la, men chak kote sipoze jwenn love pa yo, demen si Dye ve avèk gran regrè m pap ka Ayiti, men kanmenm I know Shabba avèk team nan pral knock it out the park. Yeah. M konnen kòman nou jere deja, epi m ap tann nou Florida dimanch, bonè bonè. M ap vini men. Dras, Dras, fò w vin lakay ou papa, ou fè twòp tan deyò wi. Bon, men lakay mwen m ye la, ou genlè bliye bagay yo chanje. Oh, ok, ok. Non, ou Florida la? M Florida. M deyò. Avè di Non, reflechi. Li switch. Wi, li switch. Li switch. Li a son pye, on pye isi, on pye lòt bò li ye. M pa gen kontwòl li tou non. M switch wi la. Chabibi! Chabibi, jere, jere entènèt apatman an pou Obed byen pase nan live yo, tande frè m. M ap jere sa wi. Pandan m la m ap jere sa. Yeah, paske fò Obed, Obed, moun yo bezwen Obed, Obed pa ka rete on men, li pa bon. Fò nou di ke, fò nou di ke Marenn Jazz la se li ki mèt Crooklyn Events tou. Ah, di ou pran bagay la. Yes, di. Crooklyn Events, kote tout events, tout events ekip jere an gran jan. Mana, Mana ba nou yon bèl party avan nou deplase sòti Miami dènyèman. Yes, yes, yes. Bagay an fanmi. Sa e fanmi pa m. Ekip, bon m pa ka di nou ankò, nou konn kòman m renmen nou. Yeah, we Nou konnen siksè nou se siksè m. Se yon bagay ke mwen menm m pran pèsonèl a mwen menm. Ke nou byen pase nan tout sa nou fè. Tout ti sipò m ka bay, m ap toujou la avè nou jiska lamò. Thank you, man. M byen kontan. Antouka, I'm excited. M pa ka tann pou album nan demen si Dye ve. E ke mwen menm, ou konnen, Shabba ban m tande tout track yo nèt. So, mwen menm m konnen sa k pral tonbe demen si Dye ve. M pa ka di m gen mizik prefere, men m gen anpil prefere. Zefele gentan zefele nan men m jiskaske l kraze. Bon, avèk Steve menm, sèlman kit bon, nou rive. Nou rive yon kote, bon, m pa ka kenbe ankò, paske li bay, m pran kou, m bay kou. Pa pale. So, demen si Dye ve, branche, branche, bonè. M ap pran yon live, Shabba. W ap fè m konnen sou ki, sou ki, sou ki rezo pou m branche, pou m te ka live nan El Rancho. Wewe, l ap sou Guy Wewe, l ap sou Chokarel lan, l ap sou Konpayi 20, Dodo. Ok, pafè. M ap gade sou ya. Enben, ok. M ap tann nou. Siksè, epi, you know, bagay rèd, rèd. Thank you, chérie. Love you guys. Love you. Madan marye mwa, wi, chéri. Ok. M kwè Claudia te la tou, l al dòmi. Yeah, mwen Manman djaz la, men manman djaz la se yon poul li ye, l dòmi bonè. L al dòmi. Wi, se madan marye avèk marenn djaz la k ap bat night a djaz la. Madan marye li menm depi 9 è l al dòmi. Bagay sa, genlè se twòp apeti vit wi e Shabba ba l bwè. Non, pa mennen timoun yo lekòl demen. Wi, e sa wi. L ap leve bonè. Enben ok, bye guys. Alright, bye. Yeah. So, Kès ou pral pran? M pral desann. Nou pral desann, so, nou pral al desann la. Nou pral fèmen, n ap pran dènye moun. Men, mesye, fò n pran fi at least. Fò n pran fi at least, ok? M pral pran fi nan live lan la. Depi jan m wè foto sa gen flè la, se yon fi li ye. Wi. M pa wè. Pale. De flè k nan chanm lan. Madanm marye? Marye. Drasso konn chanm mwen, kòman l fè gentan. Oh, madanm marye. Pakèt flè nan chanm ou. Pase w la pil flè sa yo. Ou renmen flè, w ap fleri. Bon, mesye k sot pale talè a, e li pou nou rele ankò paske madanm ni. Madanm ni. Madanm ni bezwen parèt nan live la, si w konn se lè di nan telefòn m bezwen fè vwa m parèt. Madanm mesye a graje l, graje l, graje l. E kòmsi m wè m nan fi a wi, e konsa m ye tou wi. Tout sa m t ap fè. M t ap pran pòz m ap chache yon bagay. Ou konprann? M ap di, ou pa tèl bagay pou mwen. Ras, ou wè blonde k ap peze? Pou m di, bon m konnen sa madanm nan fè la. Je suis dans la maison et je suis la dame de la maison. E konsa, e nou tout fanm ki konsa. Ou tande nèg la nan telefòn. Ey, ey, tann mwen. Èske ou pa tande madanm nan di kounye a Blonde w ap pale nan live la la? Madanm marye, m pa ka pran blackout la. Ou oblije bay limyè la wi. Tann mwen, tann mwen. Non, timoun pa bon, m pa nan eta deplorab sa, m p ap ka parèt. Ah, ok, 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 ok. Non, tèt mwen pa bon, m pa bon menm. Sanble yon ti gason ki bezwen, ki bezwen al koupe cheve l. M p ap ka parèt nan live la. Ok, nou pa, vann Men m pa t ka pa reponn live la paske sa madanm nan fè a, mesye sa se pou rele l back e pou madanm ni vin pale. Madanm ni anvi di yon bagay e mwen k di w sa cheri. Chache mesye. Wè, wè jan Blonde ap peze. Antouka. Gade, èske se sèl mwen k wè mouvman madanm nan fè woy. Gason. Oh Bondye. Kounye a Blonde w ap pale live la. Hey. Hey. Ou sonje konsa. Woy. Wè, ki moun ki fè jan de bagay sa yo? Ki moun ki fè sa? Sa se mouvman fanm ki panse nèg la pa la ou fanm li bezwen fè konnen enben mwen menm mwen nan kay la, ok? Bon ak lòt bagay ki aktris. Wi, lè di nan telefòn, pase, m al chache soulye, m di cheri m te met soulye a la baby wi, babe, ou wè grenn soulye a mwen, cheri m pa renmen sa. Lè w nan telefòn nou distrè ou pa janm ka tande sa moun ap di w. Epi men tou, ou pa bezwen soulye vre non. Non. Grate w ap grate pou vin fè gratè wi. Epi apre yon ti tan lè m wè l distrè, ak ki moun w ap pale konsa cheri k pran nanm ou konsa? Ak Shabba m ap pale wi cheri, sa w bezwen la? Lè l di ap pale ou p ap tande sa l ap tande l. An verite e sa madanm nan sot fè la. E sa madanm nan sot fè vre wi bagay serye. Gason. Yo. Nou ale timoun al pale de album nan ale ale babay babay. Ok cheri. I love you. Love you too bro. Ok. Gason, bay pwogramasyon djaz la. Ah, m pap sonje pwogramasyon an nan tèt mwen monchè. Eh, m pa konn kòman w fè fè bagay sa non mwen. Gason gentan, gason gentan ale. Le 2, le 2, n ap jwe le 2 avèk Harmonik, Fort Lauderdale. 2 oktòb. Yeah. N ap jwe le 8. Bal sa, moun Fort Lauderdale envite, West Palm Beach envite, paske moun West Palm Beach ap jwenn djaz lan 19 novanm. So, bal sa fò moun West Palm Beach debake, Boca Raton. Fò yo desann, fò yo desann. Kote anba Miami, tout kote nèt debake pou vin danse djaz nou. Se premye fwa ekip ap jwe Miami, so vin pran plezi nou. E bay, bay lòt yo, sa w bliye m ap ede w. Yeah, le 8, le 8. M bliye kote n ap jwe le 8 la, non stil de ba de blo, ok? But le 10. Blo fè. Le 10 n ap Boston avèk. Le 8 n ap New Jersey. Kilè n ap New Jersey? Le 8. Oh, le 8 n ap New Jersey. Avèk Woody Woodboy. Avèk Woody Woodboy. E n ap jwe Boston tou le 10. Le 9 n ap. Le 9, n ap e Philly avèk New Look. Oh, m bliye 9 la. Yo, Fò sonje l wi. Sa e ba, e gwo, e bagay wi. Talè pral rele nou fwonte wi. E sa pou sonje wi Dras. Anmwey! Bliye bagay sa nèt. Sa vle di n ap jwe 8, 9 e 10. Sa vle di wikenn sa, se yon wikenn kòmsi nou bizi nan tout stil nèt. Li deba de dlo, li chòfòzen nan tout sans nèt. 16 oktòb, n ap nan festival e Caribbean e kisa sa? Femme Fatale, mèsi. Mèsi. E moun ki Orlando yo, Orlando ta sipoze jwenn nou 15 oktòb. N ap planifye sa la. 16 la m jwe Miami, nan festival la. M ap jwenn li sou kòman rele a. Manager a mete m sou yon bagay, m gen tout album, m gen tout pwogram yo nèt. So a la minit ke yo konfime epi l ap just monte otomatikman. Non, pou 15 an, se kounye a n ap planifye l Dras. Ok. E talè a m sot pale a Mana, n ap planifye 15 an. Boston 10, li, 10, 10 oktòb Boston, anpil moun ap tann djaz a Boston. Kamelès, Boston United, Black Kalo, Dominique, Toto Vice, Junior de Boston. Ti Fozi. Mesye. Patrick, Ti Patrick se sa nèt, sa se, Ti Patrick se sa nèt, se youn nan moun k ap, ki, k ap travay pou djaz lan Boston, ki responsab djaz lan Boston. Epi Miami nou gen la bèl pwodiksyon. M gen kondisip de klas mwen tou ki Boston tou, ki se Jerry de Boston. Misye se kondisip de klas mwen, nou fè klas nou ansanm. Misye tou ap tann djaz la tou. Jerry de Boston, met granmoun sou ou, vin pran. M gon vòl 6 è demen si Dye ve, m pral ale la. Non, pa 6 è la. Nòmal wi. N ap di moun yo, nou te kontan ansanm avè yo. Yo gon ide de albòm nan, yo gon ide de djaz lan. N ap kite yo paske m pa vle mesye a, m pa vle mesye a Mesye, nou poko ap jwe. Hein? Nou poko ap jwe Sendomeng, mesye. Nou gon reveyon n ap fè Sendomeng 31 desanm. O 31 desanm, ok. Moun Sendomeng, tande wi. 31. 31 desanm. Epi premye janvye n ap tounen back Miami pou n al jwe Miami. Non piknik. Men guys, Ok. Si moun. Ebyen, moun ki pa gen chans gade, moun. Anpil love pou nou. E Dras. Mèm amou. D-Perfect, mèm amou. Konnen mwen mon chéri. One love, bro. So, One love. We love you too. E, mwen menm Steve K, Frito, Edris, Obed, n ap fè l epi w ap, w ap, w ap, w ap, e, e, tanzantan sou Zoom ansanm avè nou, e, pou nou frape. Epi Miami an ap ansanm. M ap branche, m ap branche. Se a kèl è n ap kòmanse? At 6 o'clock. So. M ale guys, demen si Dye ve, ok? Ekip li ye tonton. Ok.